dola chak mwa, lè m t ap travay. M ap reyalize m di konsa m t ap fè 3500 dola chak mwa. M pa t konn fè anyen ditou non. Se kounye a mwen m ap reyalize yon moun di konsa, Angel, m bezwen w wi la. Sa li ye? Tèl bagay fèt tèl jan. Ok, bon m gade m wè pou m wè si m ka mete w nan schedule mwen. Ok, m bezwen pou w koupe m nan dèyè. Moun nan achte materyèl li. Ou koupe moun nan. Se lajan m ap fè. Konbyen kòb w ap ban mwen? Moun nan di m yon 1000 dola. Ou pa ka di m sa. Ou t al mande a pale w mal. Egzakteman, paske cheve nan tèt mwen an vann chè. Zong mwen koute chè. Kay mwen se 1400 konbyen dola li ye, machin nan. Cheve w pi long, cheve w pi chè. Yon bagay moun sipoze konn. 700 dola k nan tèt mwen la pou yo peye m ankò se yon lòt lajan. E fout vre! Moun yo pa konn sa. Tèt cheve a se bèl bagay. Serye? Non m pa gen mari cheri. Mari se manman Bondye. M pa gen mari. Tonnè kraze m mwen pa gen mari. Si m te jwenn mari m te ka kreke l tou. Sa pa fèt tande. Mesye sa yo, lè m ap pale konsa ya fòk on moun vin pou kritike m. Pafwa m toujou ap pale kaka, m ap fè blag mwen. On moun, ou vle ou pran sa m ap di a, ou pran l pou yon mal epi ou pa ka ri avè l, pou retire strès ansanm avè m nan kowona sa, moun ap tiye moun, polis ap tiye moun agoch adwat la. Like, m pa fucking care. Like, ou pa rive sou mwen. Moun yo ap bay pwoblèm. Non cheri, si se ou ki vle pou koupe m mwen menm, e pa 1000 dola cheri w ap ban mwen. Moun nan pa koute 1000 dola cheri non. Ou konprann? Li pi chè. Se yon fason pou m koupe yo 1000 dola. Se de bagay ki dwe mache. Se daprè mwen, se karaktè w k ap ba w yon relasyon. Yeah, se sa. Good, mèsi. Bon, m ap montre w, moun yo ap bay repons sou repons. Ebyen se sa moun yo pa konprann. Donk mwen menm se yon moun ki trè dirèk. Pandan ou menm w ap fè l an kachèt, ou gen ti sè kouzin ou ki ap nan inbox mwen kareman, Angel, m bezwen w koupe. Ou ka gen menm manman w menm k ap koupe a vwazen an, ou pa konnen, yo fè l an kachèt. Anpil nan nou ki pran maladi, si sè nou mouri, pa konn kòman yo fè mouri, manman nou mouri, pa konn fè yo mouri, se nan jete pitit yo pa konnen. Non se kijan moun yap benyen ap kache lonbrik kijan w fè wap benyen wap kache. Mwen renmen w tou cheri, mwen renmen w tou. Moun ki renmen Angel m renmen w. Moun ki pa renmen nou tou because menm si nou di nou pa renmen m kareman nap gade ti tèt live lan lè nou gade ti tèt anba anba. Lajan kareman ok. Anba anba. Serye. Kounya la si yon fanm di w pote koko l ba ou l di konsa cheri koupe m pou 1000 dola w pap koupe l? Wap kite 1000 dola ale, menm si w te marye, nè boulez mwen. Nou pran m pou enbesil. Mèsi anpil Biomax. Moun ou pran pou pi serye, se moun sa yo avni yo pase pi mal. Sa se Exactement. La. Bon m di w yon ti bagay. Retire sa, retire sa la, bon m pale yon bagay. Bon m di w yon bagay. So pa egzanp, m te legliz, right? M te legliz, m ap chante, legliz etc. Pastè legliz lan pa wè kiyès moun poul damou, pastè legliz marye, gen timoun nan laj, m te gen what 15 ans, kiyès ou konnen la Bèl. Ou te gen 15 ans? Yeah, m te gen 15 ans, m al legliz lan, nan tout bagay, li rele m nan, l ap rele m nan biwo m because like m te entèlijan lekòl etc. So li renmen wè m, oh m te bèl etc. Ok. Kiyès li chache pou l pale? Li rele m nan biwo l kareman, men l sou janm mwen. M ap swiv, l ap, l ap, l ap, l ap, l ap manyen. Lè li Anndan legliz lan men. Pastè legliz lan. Anndan Pastè legliz lan. Epi tou ou menm, tankou like imajine w, m di konsa, oh pastè m pa konprann sa w fè la. Ou konnen m renmen w anpil, se ti pitit fi m ou ye, mwen men w rive lwen. Kaka. Mwen rive. Twòp pou moun. Serye, like, mwen rive lwen, ou renmen m wè w epi mwen se nan sou janm mwen l ye, w ap karese janm mwen, enben sa, pitit ou konn karese pitit ou tou. Se sa. Ou konprann sa m di w la, anpil nan nou nou pran pastè legliz pou bon moun serye. Ou konn m t ap gade yon pastè ameriken, yo jwenn li kibò nan otèl. Li bay manti, li di konsa se kenbe yo te kenbe, yo kidnape l, yo mete l nan otèl lan wi. Yo di sa yo pa bat ou. Ebyen se moun sa yo ayisyen pran pou moun serye. Repitasyon li ba yon manti. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di nou menm gen anpil moun nou panse ke ki serye, tankou k ap fè bagay serye epi se yon merd. Men yon moun ki real ansanm avèk nou, ki ap di konsa men sa m ka fè, men sa m pa ka fè, se nou menm nou pè. Moun ki si, demen maten la ou ka di, ou wè anpil moun yo ka di konsa, ou ka rele la ou di konsa, Angel fè tèl bagay. Mèd pou ou, se pa. Yeah, kòmsi jan w ye an, kòmsi gen kèk bagay moun ap di m ou fè, m ap di, ah, si w di m Angel fè sa, m ap di yes. Men si w di m Angel fè sa, hell no. Because I know you. Exactement, se sa anpil moun pa konprann, n ap pran pòz, oh m p ap fè tèl bagay pou moun pa kritike m. W ap fè l an kachèt. W ap fè l an kachèt. Lè w ap koupe l an kachèt, Bondye pa wè w li menm. Èske Bondye pa wè w? Poukwa w pa di m p ap koupe l an kachèt? Lè yo pote koko, si nou wè yon fanm la, li pote, li di cheri ban m yon koup. Ou p ap koupe l? Si yon gason pote mouda l pou mwen pou m koupe l, m pa koupe l tou? Enben na, kaka m ye. Ba yo tou dèyè bò, y ap fouye. Si m pote mouda m ba yo pou m fouye l mwen, e bon. Yeah, no shit, man. No shit. Kritike m, I don't care. I know you don't. I know you. I don't care. Wi. Wi, si m te di nou sa, Angel se yon moun ki kare li ye. Yo p ap konprann.